Ou menm ki toujou al nan FONASA pou kapab retire yon sètifika de kotizasyon pou al fè kenpòt pwosesis ke yo mande w, ebyen videyo sa se pou ou. Avèk videyo sa ou pral sispann ale nan FONASA. Ou pap bezwen pèdi yon jou travay oubyen peye yon moun pou retire sètifika de kotizasyon FONASA pou ou. Men map envite w avan ou gade videyo sa, abòne si w potko fè sa e pataje l, pa bliye mete l sou tout e a chak fwa ke nou lage yon videyo pou kapab jwenn notifikasyon. Non m se Evens Paul, ann gade avè m. Retire yon sètifika de kotizasyon FONASA pou yo fè tramite, yo oblije ale nan FONASA, pèdi yon jou travay al nan FONASA pou y al chèche dokiman sa. Ebyen nan videyo sa, w ap sispann ale nan FONASA paske m ap montre w kòman pou w retire sètifika de kotizasyon FONASA san ke w pa bezwen yon lòt moun fè l pou ou. Pou sa w ap bezwen gen telefòn oubyen òdinatè. W ap vini sou Google nan ba de rechèch la w ap ekri Mi FONASA konsa. Mi FONASA. Epi w ap klike sou Enter. W ap jwenn opsyon sa ki di FONASA, w ap klike sou li konsa. W ap vini adwat lan la, w ap wè kote ki di Mi FONASA la. Ok, Mi FONASA. W ap klike sou li konsa. Ok, la nou deja rive sou platfòm nan. Byen fasil. Kounye la w ap vini, w ap wè opsyon sa se lè w ap peye FONASA. Donk, nan ka sa, se pa peye m ap peye. W ap jwenn premyè opsyon an ki di Bienvenido Evans Acceso Rápido Certificado. La, si w bezwen yon sètifika de afilyasyon, w ap nik vini la, w ap fè klik konsa pou sètifika de afilyasyon. Wè la, sa se yon sètifika afilyasyon. La mwen deja genyen l. Si w ap retire l, w ap fè sa. Si w ap enprime l, w ap klike la. Si w ap deskaltre l, w ap klike la. Ok, sa se sètifika de afilyasyon. Ann gade. Wè, sètifika de afilyasyon. Ok, kounye la, ann pati kounye la pou yon sètifika de kotizasyon. Nou retounen. Ok. La kote ki di certificado, kounye la w ap vini nan flèch sa a, w ap klike, epi w ap seleksyone certificado de cotizaciones. Konsa. Epi w ap retounen sou Buscar certificado, w ap klike konsa. Vwala, la nou deja gen sètifika de kotizasyon. Donk, si w vle descargar l, w ap vini, w ap klike la. W ap descargar certificado de cotización FONASA. Nou wè kòman l fasil, donk pa bliye kite yon like si w renmen videyo a, pataje l avèk fanmi, zanmi pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa. E pa bliye lè w abòne avèk nou, toujou mete l sou tout a chak fwa ke nou voye yon, a chak fwa ke nou monte yon videyo pou kapab jwenn notifikasyon. Mèsi, non m se Evens Paul, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.